Gabriella, ete 2019 te konsakre w Miss Haiti, depi kouwòn nan, kòman w santi w apre sak sa? Mwen santi m byen e mwen ka di ke fanm ki te rantre nan konkou Miss Haiti e fanm ki la jodi a se de moun konplètman diferan. Donk mwen santi mwen gen anpil matirite e mwen se yon lòt fanm jodi a. Donk e mwen trè kontan ke m ap finalman pale. Alò, Miss Univers se pou byento e nou te wè ke ou te gen de preparasyon, notaman ou te o Kap Ayisyen. Kijan w santi w kounye a? Oh, mwen santi m byen. Tounen o Kap Ayisyen pou mwen, se te dezyèm fwa ke m ap tounen o Kap Ayisyen, men pandan lè m t ap viv isit, mwen t ale o Kap Ayisyen depi m jèn, so retounen lòt bò a te manifik. M ale m vizite anpil il nou te genyen, moniman istorik yo, m tèlman santi m byen, epi enèji ke w genyen pandan w lòt bò a, se yon bagay manifik. Alò, Miss Univers se yon nouvo defi pou ou? Wi. Kijan w santi w pa rapò a konpetisyon sa? Bon, sou kote preparasyon an, pou m ale plis an detay, mwen ka di mwen gen diferan pwofesyonèl k ap prepare m pou konkou lan. Mwen gen dayè Maria Listea ki ap ansenye mwen pa rapò o savoir vivre. Mwen te ale Miami, mwen te gen kou catwalk avèk Anthony e mwen prale tou an Kolonbi, kote m ap ka antrene catwalk mwen avèk Fabienne Chacon, ki se yon antrenè trè pwofesyonèl ki antrene anpil miss ki genyen konkou Miss Univers lan deja. E mwen gen tou antrènman tou avèk Carlos, ki toujou pran tan li, nou fè li a distans tou e nou fè li an pèsòn, kote nou al rankontre l epi li poze m kesyon sur le champ, li travay biyografi mwen avèk mwen, epi li travay jan de kesyon, pa egzanp, Miss Univers ka poze nou pou m reponn sur le champ. Donk, mwen twouve ke m gon gwo ekip k ap travay avè mwen pou prepare m byen pou konkou la, e mwen konnen ke lè mwen rive lòt bò a, m ap bay le meilleur de mwen menm. Alò, apre konpetisyon an, se si ke ou reyalize de bagay, ou akonpli yon seri de bagay. Pale nou de enspirasyon w, de sa ki motive w nan lavi, pa egzanp. Avan tou, mwen ka di w ke Gabriella se yon jèn fanm 26 an ki etidye an dwa sivil e an devlopman entènasyonal. E mwen tou, mwen gen yon karyè nan modèl. Deja pou m di w, konbine de karyè sa yo pou mwen pa t fasil, paske etid mwen te toujou trè enpòtan pou mwen, e an menm tan fò w te konsakre yon bon tan nan modeling. M te konn ap fè de djòb an menm tan dayè pou m te ka peye lekòl mwen, e m sonje premye djòb mwen dayè se te kote m t ap vann burger. M pa yon fanm ki pè travay, menm si se te travay ki pi kote k soti pi ba, tan e otan ke m ka atenn objektif mwen. E jodi a la, mwen ka di w ke Gabriella se yon fanm, wi, ki fyè de tèt li, men an menm tan, ki se yon fanm ki detèmine pou li kontinye, menm aprè Miss Haiti, pou l kontinye se yon enspirasyon pou moun deyò k ap gade m yo, men an menm tan pou tèt mwen tou. Paske lè m ap gade kote m soti, m pa fèt nan yon fanmi k rich. Donk, m travay anpil pou m rive kote m ye jodi a la. E se apati de la ke m ap kontinye travay tou, paske mwen menm lavi m, m pa renmen gen yon vi ki monotòn. M renmen, se yon etap apre lòt. One battle after the other. Donk, apre tout sa m vin pase nan Miss Haiti, m tou, m panse ke pi gwo etap la tou, li nan wout toujou. Paske misyon m, m poko akonpli misyon m. Misyon mwen se pou m ka enpakte le plis de moun ke m kapab e pou m ka enpakte yo atravè istwa mwen, atravè detèminasyon m, atravè kouraj mwen e sitou atravè travay mwen. Paske jan m di w la, m se yon fanm ki travay anpil e m ta renmen ke moun yo se sa ke yo jwenn e ke yo wè lakay mwen apa de Gabriella. M vle ke Gabriella yo konnen jodi a e Gabriella ke y ap konnen demen se yon fanm ke wi l pase anpil nan vi li, men l pa yon viktim de lavi li. Se yon fanm ki travay di e l kontinye malgre sa l ap pase yo, li kontinye, li kontinye travay epi l ap atenn objektif li. Alò, nou gen lenpresyon ke Gabriella se yon fi ki trè konbativ, paske te gen anpil bagay ke yo di de Gabriella sou rezo sosyo yo, men kijan ou menm ou reyaji pa rapò a tout bagay sa yo? Mwen pap bay manti, bagay sa yo fè mal e l ap toujou fè mal paske a la fin de la journée se yon imen m ye e mwen kwè tou ke anpil moun ki jije m, se anpil moun ki pa konnen m, ki pa janm rankontre m, men m santi ke si moun sa yo ta pran yon jou pou yo vin chita yo rankontre m, yo konn kiyès mwen ye, pèspektiv ke yo genyen de mwen an, pèspektiv ke imaj ke yo pwojte de mwen an, yo pa t ap gen menm imaj sa. Deja ke m gen anpil moun ki konn ekri m tou, ki konn di m ke mwen te mal jije w, m aprann konèt ou, e m eskize m pa rapò a sa. E m respekte sa anpil tou paske pou pran kouraj pou ekri sa, li pran anpil kouraj pou di yon moun ke ou te mal jije. Petèt ke aprè konkou la, lè m ka rive fè dokimantè ki ap pale de lavi m, moun yo ap ka konprann mwen, konn kote mwen soti e konprann kijan m fè m rive la pou yo pa vrèman jije m twò vit. Wi, mwen konprann tou ke mwen se yon pèsonalite piblik e ke moun yo enterese a savwa kiyès ki Gabriela, kiyès ki fanm sa, ki lavi li, pase mwen, men an menm tan tou mwen kwè ke kòm tout pèsonaj piblik, mwen gen dwa a vi prive mwen, e an plis de sa, m gen de seri de istwa e de pasaj nan vi mwen ke m pa nesesèman anvi pataje avèk piblik lan paske li pa relye avèk misyon ke m ap fè antanke Miss lan. Alò, Gabriela pale de yon dokimantè, petèt ki ka vini. Èske yon liv tou ta ka enspire? Definitivman, liv lan ap la paske atravè liv lan ou ka bay plis detay pa rapò, kontrèman a dokimantè la, paske dokimantè la m vle fè li, m vle fè l yon bagay ki senp, ki p ap twò ki p ap depase omwen yon 20 minit pou m pa pèdi atansyon moun yo. Men tandiske liv lan, se lè sa la m ap ka bay detay de kiyès ki Gabriela, kote Gabriela soti, ki moun mwen ye egzakteman, pou moun yo ka gen yon pi gwo koneksyon atravè mwen. Deja ke m konnen m gen anpil koneksyon avèk moun k ap swiv mwen, gen moun ki renmen m anpil, men atravè istwa mwen pa rapò a dokimantè la e liv la, m santi ke moun yo ap actually konprann pwendvi mwen, kiyès mwen ye vrèman. Gabriela, lè w ap prepare w konsa pou konkou, ou manje? Byen sûr ke m manje. Dayè moun yo konnen deja m pa negosye manje, m se yon moun ki toujou ap manje. M manje diri avèk sòs pwa, m se yon bagay ke m renmen anpil, diri sòs pwa blan avèk sòs pwa nwa tou, epi vyann. Sa e bagay manje ke m pa janm negosye. Diri, dayè diri, fò m manje diri chak jou. Le maten m ka pran tou yon ti spaghetti kòm dejene. Donk mwen manje, mwen manje anpil. Alò gon kesyon m t anvi poze w depi lontan. Ou gen mennaj ou pa gen mennaj? Bon poukisa e kesyon sa a ou vle poze? Ou gon ente. Madanm ou ap gade w la. Koupe! Non, vrèman, ou gen mennaj ou pa gen mennaj? Petèt, petèt pa, ou pa janm konnen. Sa vle di fò m al fouye pou m ta konnen? Wi, fò al fouye. Alò ou konnen ou se enspirasyon yon pakèt jèn fi, èske ou gen yon mesaj pou yo? Pou yo toujou kwè nan tèt yo, pou yo pa janm kite moun dekouraje yo oubyen di yo ke yo pa ka rive yon bagay. E tout sa w ap fè l, depi w fè l avèk pasyon, avèk lanmou, pa gen anyen ki ka stope w. Kwè nan tèt ou epi pa pè pou afwonte nenpòt sa l ye pou rèv. Gabriela, se te yon plezi pou nou te poze w kesyon jodi an la a. Du succès nan etap sa a ki se Miss Univers, nou konnen ke se Atlanta l ap fèt. Wi, Atlanta, e lòt bò a fè yon ti jan, kounye a, degre lòt bò a fè yon ti jan frèt. Donk, m twouve ke Atlanta deja se yon bèl vil, e mwen trè eksite pou sa, konpetisyon e tout sa k ap pral rive lòt bò a. Mwen eksite pou m rankontre medam yo, pou eksperyans la. M gentan konnen ke sa ap yon trè bèl eksperyans, e mwen di tout moun ki kwè nan mwen yo mèsi anpil pou tout kouraj nou avèk tout konfyans ke nou mete nan mwen e ke m p ap desevwa nou. E èske gen yon kote yo ka swiv ou pandan konpetisyon an? Ben, yo ka swiv mwen dayè sou paj Miss Haiti Organisation. Yo ka ale tou sou pwòp paj mwen, se Gabriela underscore tire anba Clesca. E yo ka tou ale sou paj Miss Univers lan pou yo konn tout sa k ap pase, lè, dat, men an menm tan Miss Haiti Organisation e mwen menm n ap mete dat avèk tout enfòmasyon ki genyen kote yo ka swiv mwen e ke yo ka swiv konkou la, kòman bagay yo ap pase. Pi gwo swè mwen nan moman la, pou tout moun k ap sipòte m yo deja e tout lòt yo k poko fè l m ap ankouraje nou sipòte mwen paske mwen pral kite, mwen pa Gabriela ankò, mwen se Ayiti. E mwen ta renmen wè nou sou rezo sosyo kote n ap sipòte Ayiti pou nou montre on lòt imaj peyi nou malgre tout sa ke peyi nou ap travèse kounye a la, nou jwenn enspirasyon, nou jwenn kouraj pou nou sipòte yon bagay k ap reflete nou, k ap fè peyi an parèt pi bèl, k ap fè reflete imaj peyi a nan yon lòt fason. Donk, m ap ankouraje nou pou nou sipòte Ayiti, pa Gabriela, nan konkou sa k ap vini byento. M ap di nou deja mèsi. Mèsi e bon siksè. Merci beaucoup.